What's up guys, it's your boy Semio. It's your girl Maferry. It's your boy Kelly Saint Fleur. Kòm ou kapab wè jodi an guys, nou back ansanm avèk Maya pou nou kapab prezante w yon nouvo videyo. Anvan nou kòmanse videyo an, n ap di mèsi e byenvini avèk tout nouvo abòne nou yo. So, si ou menm ou fèk abòne sou channel nou an, n ap di w byenvini. So, si ou pa konnen m, non pa m se Dave epitou sa se Kelly ki ansanm avèk li. So, sa se channel nou li ye. So, si ou menm ou soti nan videyo Maya tou, n ap di w byenvini sou channel nou an. Si w poko abòne, pa neglije klike bouton abòne an. So, kòm ou kapab wè jodi an, nou pral fè yon challenge kote ke nou chak la nou gen yon ti bòl diri nan men nou. So, nou gen yon bann ti klou lage ladan yo. Nou chak gen 20 klou. Yeah, nou chak la nou gen 20 klou la ladan yo. So, nou pral mare je nou epitou pou nou kapab wè kiyès k ap jwenn 20 klou sa yo anvan epitou. Sa moun ki pèdi an ap fè? Moun ki pèdi an ap bwè. Swa l ap, jan nou sot wè talè a. Yeah, swa ou bon ze oubyen ou bon kiyè lwil oubyen ou manje yon kiyè sèl. Yeah. Pa gen kokye non. No kokye. Mete sa yo avanse yo. Paske, on moun ou sipoze gen mwens diri sou tab la e ou dwe met tout klou yo deyò. So, yeah, nou gon moun ki pral mare je n, ki pral make sure ke je nou pa deyò, so. N ap mare l. Non, li k ap mare pou nou tout. Yeah, kite l mare l pou nou. Sa yo fè sa menm, podyab. E sa pou l ta mete deyò nèt apre sa l mare l konsa wi, kite l an de. Mete l an de. Li an de m te mete l, wi, retire l. Bouche nen l. Nan bouche nen m, men pa nen m non m ap pran. Je m pete. Ann ale, ban m mare po m. No. Maya, di m nan plis. Ban m mare po m. Di m nan plis wi. W ap vin pale. E pa mwen, e pa mwen, pa bon kite m sou li. Pa mwen. Wouyy, wouyy. E w ap chache men pa yo anlè. Ban m mare po m. Mwen retire men w, w ap fè koke, ou kòmanse. Non, Louise gade pou nou wè, ti konsa kote m nan ko, retire men w ap rale yo monte. M pa pral anyen monte, m just kite pou pa pran l nan men m. Èske m ka vide diri an sou tab la? Non. Oh, bon dayè w ap tou pèdi, l ap tou pèdi. Bon yo di mwens diri. Mwens diri, mwens diri. M pa wè anyen non mezanmi. Louise gade m mwen di misye foure. Louise lè fini m bay the fuck make sure tout anba. Pran tout diri yo mete tout ti klou yo anba nèt. Sa w bezwen fè la toujou Maya? Ou pa menm wè menm, kòman w fè konnen yo pa anba? Ok, misye vòlè. Konbyen dwèt ou wè? Talè a nan 25, talè a enhen nou fè m enhen mwen ke vomi yon ze. 1. Tout moun, tout moun, talè fò tout moun, tout, men tout moun anlè wi. Wi, men anlè wi. Ok. Men misye pa anlè. Ann kenbe men lòt, ann kenbe men lòt. Ah, nou pa priye. Kole lòt men an nan men, kole lòt men an nan men bazyè. 1, 2, 3, 4, Kole lòt men an baz. 6, 7, Kole lòt men an baz. Go! Se alfabè an w t ap di? Ah, sa gentan pèdi. Fuck, m pike. Li gentan jwenn. Oh my God. Mwen pran je l ankò non. E, afè bay mwens diri sou tab la pa ladan. M santi yon grenn ap pike m chak tan m antre menm li pa vle soti. Fout! Misye ap pèdi pou diri. Mwen manje diri. Oh, m pike. Misye poko met yon grenn deyò. Kiyès sa? Ou menm. A t konn non Baby. Ou pa ta di se vre. Konbyen yo gen deyò Kali? Yo pa gen 13. 13? E, e pa vre. M pa nan bagay koken sa non. W ap mete yo deyò pou li? 14, 15. Louise ta. Louise, Louise, W ap dekonsantre moun. M panse m gen nan men m pa pran anyen. Wi, misye ap pèdi pou diri. Louise, kès k anlè? Misye ap pèdi pou diri vre. Oh! Ah! Kè m fè m mal. Pou kiyès? Konbyen k rete? Manman. Bondye fè nou konnen pa t gen bagay diri, pa m di diri, pa t gen bagay diri tonbe. Men tout bagay prè. Louise ka fè yon ti kontwole pou l di konbyen n rete wi. Se pa sa, Louise ke, Louise, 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 gade pou wè si m pa Wi, ann di Louise konbyen n rete. Louise, gade kontwole pa m. Ann mande Louise konbyen n rete. Ya, li gentan pran 20 wi. Kiyès? Li gentan pran tout wi. Li menm? Ya. Kontwole m mwen kounya. Oh, ebyen nou monchè, si misye gentan genyen nou pral. N ap retire, n ap Non, fèmen bèk ou, n ap kontinye. M pa dakò, w ap w ap bale zye a mwen, m dakò ret nan challenge lan. M genyen tande, m genyen tande. Louise di m konbyen m genyen. M retire l nan je m tande, m genyen. Ou gen 13. Mwen menm? Non, pitit sa gen 14. E mwen? Louise, e pou fè m ap jete diri konsa, m panse m pa, l ap di m ret youn, m ap, m ap, ah. Ou ret 5 ou menm. Oh! M ret 5 pou m mete? Yeah. Ah, m genyen tande Louise. M genyen. Oh, bon m met diri yo nan plas yo. Bon, defwa m te pran tout. E nan de lòt grenn ki fè tout. E vre, li te pran, li gentan fin pran tout, li panse li pat, li te genyen tout, li tap chèche. Wi. Sorry. But yeah. Ban m wè. M gen toujou mezanmi. Ok, ban m wè. Ou gen anpil toujou wi sa bèl. Talè, ou genlè retire bagay la nan. Of course m genyen deja. M pa santi gen anyen nan. Ou met ou ret 4. Men si m ret 4 mezanmi. Ou ret 3. Ou ret 2. Samuel, you got this, my boy. Hey, there you go. Louise kote pa m nan mwen. Ban m konte paw la. Sou mwen, sou mwen, sou mwen. Ret nan bò. Ban m wè. Ou ret youn. Oh, Samuel. Samuel Samuel ret youn tou. Hey! Let's get it, baby. Ah, Samuel jwenn li. Oh, Samuel jwenn li. 20. M jwenn li? Yeah, but Maya jwenn pa l la anvan. Oh, nou! Oh, misye pa fè koke, oh. Non, non, li jwenn li. Non, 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 ou pèdi, gad diri. Sa k fè m pèdi an? Gad diri, gade, non. Gade, m ap gade w baz. Ah, w ap pale la. E pa vre, e pa vre, m pa dakò bagay sa. Ah, mwen se. Ban mwen, ban mwen, e pa vre, sa e konplo nou fè, m pèdi. M ale. M ale. M t ap kase 4 ze nan tèt mesye la. E pa vre, e pa vre, m pa pèdi, m genyen. M genyen, m rive anvan Maya, m rive anvan Maya. Gade valè Non, but still, ou gen plis, te gen plis diri atè. E menm ke sa, m pa mete pa m yo back. Oh, e bon mete pa. M pa fè bagay sa. Game sa fun. Ou pral konnen. Al bwè ze, al bwè ze, al bwè ze. M pa nan bagay sa, m pa nan sa. Kiyès li, kiyès l? Kiyès l oubyen kiyès ze? So dakò, hein? So, m chanpyon tou lè 2 challenge yo. Ou chanpyon? Ban m, ban m, m pa mwen ki pèdi non. E li k premye ladan yo. Al vide di yo nan sak la, Louise. Sa se yon lè fini klou yo, ann met klou yo nan ti bagay la. Wè, ou konn sa k fè w te wè m pèdi, wè, sa te kole. E sa k fè, wè, kole l te kole an, ki fè m t ap chèche toujou. M panse yon sèl ou pran. Ebyen, ou pèdi, wi Kalebwa. Mwen k pèdi. M pa menm ka wè byen menm non. Kalebwa genyen. Pa al bwè ze, di mwen pèdi. M p ap bwè ze non mwen menm. M bwè lwil. M ap manje diri ak tou kri. Non monchè, pa gen sa. Non monchè, pa gen bagay sa. Si w vle tou, yeah, ou ka manje diri ak yon bòl diri tou kri, yeah, si w vle. Ok, yon bòl diri. Yeah, si w vle nou add sa, yon bòl diri kri, yes, okontrè sa bon nèt. Tankou sa, tankou sa. Wi, yon bòl. Gade figi nou. Menm jan avèk ou. Talè wa konn jan m te ye lè m t ap fè m vale ze a. Fè rapid baz. Sa w chwazi, sa w vle, yon kiyè, yon kiyè. Fè rapid baz. M pa nan. Ban m, ban m, ban m, ban mwen. Ban m, ki sèl? Si w pa fè chwa, m ap fè yon chwa pou ou. Sèl fen oubyen? Sèl fen, yon kiyè sèl fen. Non, ti kiyè tou piti. Oh, tou piti, gwo kiyè sèl fen. Yeah, nou te wè kiyè m te pran lwil la, menm kiyè a. Menm bout kiyè. Ban m, ban m, ban mwen, ban m, ban m lwil la, ban m lwil la. Ok, pran lwil la. Let's get it, baby. Pran lwil la. Guys, nou wè bagay yo, ni Maya, ni Jefferson, ni, gen, wè Jefferson e, aprè w ap koupe je ba yo. E ou menm, e ou menm gen yon wi Maya. Non, Maya gen yon. Misye t ap gade, oh. Maya gen yon. Konnen m toujou pran pou ou, men l gen yon. E pa vre. Li gen yon. Pase m wè li gentan pouse la menm. M pa konn kòman l fè touche non, men m wè l pouse la menm. Li te tonbe atè an epi l. Louise, vin a ze a, e pa ze a non, vin a lwil la. Ou mèt pran toulède pou li. Kòm e patnè m ou ye, m ap ba w yon moso, w ap ban m yon moso. Oh, bon, apa w konprann. Talè, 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 talè. Sa w pral, sa w pral, sa w pral fè la ou menm? Oh, talè, talè, talè. Ouvri bouch ou, ouvri bouch ou. Non, non, Louise pa mete l konsa. Oh! Talè, non, ban m. Louise. On kiyè lwil. Louise ki pou mete l nan bouch li. Fè rapid baz, fè rapid man, on kiyè lwil. Yes, on kiyè lwil. Pa vomi non. On kiyè lwil. Are you feel my food? Yeah. Yo sot fè makeup mwen. YouTube mwen pral kontan. Mwen konnen yo, wi, bon, la. Ou fè m genyen. Guys, nou wè bagay yo, ni Jefferson, ni Maya, yo toulède ap fè koken, so. Yeah. Oh, sa, Sam, Samou. N ap fè yon lòt ankò? Nou anvi m bwè? Nou anvi m bwè? Alright, guys. Yeah, ann ale non. Nou bliye si n ap fè videyo a. Nou pa bliye non. Ah, yo, n ap fè mwen. So. Yeah, guys, so, se la ke n ap mete fen nan videyo an. Mèsi paske w te gade. Si w poko abòne, pa neglije klike bouton abòne an. Lè w fin klike bouton abòne an, gon ti klòch ki bò kote l, si w kapab klike ti klòch sa, sa ki pral pèmèt ou resevwa yon notifikasyon chak fwa ke nou menm nou upload videyo nou yo. Pa bliye guys, n ap mete lyen. A pa di y ap fè diskisyon anba zong nan pa vle soti. N ap mete lyen channel Maya anba, so ale abòne ansanm avèk channel Maya si ou menm ou poko fè sa, epi tou, yeah, follow mwen sou Instagram, follow Jefferson sou Instagram. Yeah, n ap kwaze yon lòt fwa pou yon pwochèn videyo. Bye bye!